Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvèl edisyon Tikè Lari sa a nou konnen nou regilyèman pote pou nou, kote nou chita pale avèk atis oubyen pèsonalite piblik. Ebyen la jodi a, mwen menm Cindy Ducrepin m ap akeyi yon envite. Li abitye pase la deja wi, men depi lè, anfèt, sa gen kèk tan ke nou pa t wè li nan kay la. Jodi a m ap akeyi sou plato nou Ginou Fouban, ok. Donk, bonswa Ginou, byenvini nan Tikè. Bonswa, bonswa. Kijan w ye? M anfòm, m anfòm. M kontan tounen Ayiti, so m alèz. Men la, nou pral, bon, n ap rantre dirèkteman nan sa ki mennen w la jodi a. Nou konnen aprè ke Foubar te fin selebre 3 zan, nou te deside fèmen pou renovasyon. Sa k te mennen sa? Bon, mwen fè plis etid mwen nan biznis lan, Ozetazini avèk Ewòp. E sa se yon bagay ke yo Menm lekòl yo di nou sa, fò toujou renove, sitou Ayiti ke m reyalize se menm kliyantèl lan, se menm moun yo, se menm DJ yo, donk mwen te wè, m te sonje pwen sa lè m t ap etidye, donk mwen te vle asire nou ke nou pa vin twò alèz, ke aprè on tan, e menm lè nou t ap ouvè, nou te di aprè 3 zan, depi ke nou wè ke bagay yo ap mache, nou ta pral renove, pou nou ba yon ti chanjman, you know, jis pou fè moun yo eksite, paske si se menm moun yo, menm DJ a, poukwa pa chanje lespas un petit peu pou asire nou ke se yon lòt vibe, tu vois. Jan w ap pale la, se kòmsi renovasyon an, li pa sèlman an tèm despas, nou anfèt, pwogram yo tou, nou pase men ladan yo. Bon, m ka di petèt pwogram yo, ou ka di ke m pase men ladan yo jis paske mwen konnen peyi a plis. Paske lè nou te fèk ouvè, m te di sa deja, mwen te antre pou 2 semèn jis pou m te bay yon koudmen. E lè nou te fèk ouvè Foubar tou, nou te panse ke li t ap yon espas lajounen, ki te plis yon steakhouse. Donk, pandan ke Foubar devlope pou sa ke l vini an, nou te prèske bezwen renove tou pou nou ka match kisa ke nou ofri. Donk, se sa, nou te gen yon ide de kijan Foubar t ap ye lè nou te fèk ouvè. E lè bagay yo fin kòmanse e tout mouvman yo ap fèt, kliyantèl nou chwazi kisa ke yo vle avèk Foubar, e avèk sa, e avèk ti pwoblèm ke nou genyen oubyen feedback ke nou jwenn, nou di ok, ann renove, ann fè Foubar plis sa ke tout moun deside ke l ye, ki plis on club ke on hang. E ann asire nou ti pwoblèm nou te genyen, nou tou ranje espas la pou pwoblèm sa yo pa la ankò. Men antretan, pandan Foubar te fèmen an, nou te, kòman m ta di sa la, transpòte vibe la lòt kote. Donk, m kwè nou te ale Miami, nou te fè Miami, New York, Santo. Pale nou de eksperyans sa. Bon, eksperyans sa, m panse si m te ka di nenpòt moun, nenpòt bagay, se jis sky is the limit. Se pa t yon bagay ke m te panse ke, si yon moun te di m yon jou t ap gen Foubar ki entènasyonal yon sans, m pa t ap janm, m pa t konnen ke l t ap rive la. Se jis avèk kowona, avèk devlopman peyi a, avèk opòtinite ke nou jwenn lè nou pale avèk moun, li te jis fè sans pou nou, pou nou te, pou nou eksplore ide a. Donk nou di ok, ann fè l Miami. Epi lè nou fè l Miami, nou wè ke l byen mache, feedback la te tèlman pozitif. Epi se moun ki kòmanse di nou, e New York, e Boston, e Montréal, e sesi, nou di oh, èske sa se yon lòt opòtinite? E pandan ke nou t ap renove, li te pi bon lè pou nou te eseye l, pou nou wè èske sa se yon bagay pou nou kontinye, paske m te ka bay tout atansyon mwen a sa ke n ap fè a pou nou te byen fè l. E jiska prezan, feedback la tèlman pozitif ke menm lè nou reouvè Foubar, n ap kontinye. Donk se pa klèb lan nou transpòte lòt bò a, men se pito konsèp la. Bòn kesyon. Paske gen anpil moun ki mande nou sa. Aprè nou fè yon event, yo di ok, semèn sa, kisa k ap fèt? Non, nou pa ouvè Foubar tout kote. Nou te plis wè li nan yon sans, ann ouvri vibe la. Donk pou egzanp, mwen fè plis tan Miami pandan lockdown nan. Si w Miami, ou vle ale nan yon klèb jamayiken, nan yon fèt jamayiken, ou vle ale nan yon pwogram latino, karibeyèn, whatever, w ap jwenn li. Men m te twouve l yon ti jan difisil pou jwenn yon fèt ayisyen. Donk nou te wè l nan yon sans, poukisa nou pa fè sa? Poukisa nou pa, e Foubar se pa sèlman yon klèb. Gon vibe ladan l, gon enèji ladan l, m panse ke nou plis ke jis yon klèb. Donk, ann mennen konsèp lan, ann mennen vibe la lòt bò. Se pou sa nou toujou asire nou lè n ap fè Foubar, n ap toujou mennen yon DJ, yon DJ nou, yon atis nou. Lè m di nou, Ayisyen ki travay, ki konn jwe Foubar, ke moun p ap sezi lè yo wè l Foubar pou reprezante kilti lan, pou reprezante vibe la, tu vois. Donk, menm lè n ap chwazi yon kote pou nou fè l, avan ke nou fè yon pwogram, pou egzanp, New York, avan m te fè pwogram nan New York, nou fè prèske 3 semèn New York ap chèche ki kote, ap chèche avèk kiyès nou dwe travay. Nou asire nou, nou toujou travay avèk Ayisyen tou. Donk, si gon pwomotè nan zòn nan ki Ayisyen, nou eseye travay avèk moun ki ajoute nan sa ke n ap konstwi a. Lè konsa, se vrèman, Fouba te toujou yon fanmi nan yon sans. Donk, nou toujou asire nou ke pandan n ap grandi, nou grandi avèk fanmi an, tu vois. Donk, m ka di prèske tout moun, menm sèvè nou yo, nou eseye chwazi sèvè ayisyen pou si yon moun ap pale kreyòl, yo ka konprann. Men, m panse li bèl tou pou nou elve nivo a, men nou, nan tout sans, nou mete yon ti sòs ayisyen ladan l. E jan w ap pale la a, j'ai l'impression que inisyativ sa a reyisi nou. Wi, sa vrèman, m pa gen plenyen ladan l. Nan sans paske li vin ouvri lòt opòtinite pou nou. Petèt ke se Miami sèlman li te ka rete, men n al New York. E gade, kounye an nou prale Montréal an avril. Donk se petèt ke nou prale nan lòt peyi, petèt n ap rive an Ewòp, petèt, tu vois. Donk m panse ke desizyon nou te pran pou nou sispann plenyen e pou nou chèche solisyon vrèman mennen nou lwen, paske li vin ba nou opòtinite pou n ap fè sa. E men menm jan ke m sezi kote l rive a, m pa ka tann pou nan 5 an m sezi pou m wè ki kote l mennen nou tou. Antretan, pandan Foubar te fèmen an, te peyi an, kriz lan te rive nan apoje l, si m ka di li konsa, e tchèmay la sanse transfere Repiblik Dominikèn. Èske a un certain moment ou pa t doute de èske n ap relouvri Foubar? Èske n ap relouvri Foubar pa t janm yon kesyon paske nan yon sans nou te gentan kòmanse envesti, nou te gentan kraze espas lan, nou te gentan ap chanje espas la, nou te gentan gon plan. Donk lè nou fin gon plan konsa, nou fin envesti yon lajan konsa, nou pa ka jis deside, ok, bye. Se pa, nou pa yon pwomotè, nan yon sans. Nou pa, se kòmsi, jis paske peyi a pa bon jodi a, pa vle di nou ka jis fèmen, nou pran yon ti poz. Biznis lan dwe fonksyone, tout moun, tout, son, mwen gon building, tu vois, like, gon biznis ladan. But, ki lè n ap ouvè chanje anpil. Se pa, nou pa t planifye nou ouvri an desanm ditou. Okontrè, nou te sipoze, nan plan pa nou, nou te vle ouvri anvan jen, jiyè. Donk nou te toujou met nan tèt nou jen, jiyè n ap ouvè. Men, akoz de peyi a, gen anpil bagay ki rive nan jen, jiyè. Donk, m p ap ba w manti, gen anpil moman kote nou chita, nou di, ok, kòm ki, tann pou konbyen tan? Epi sa m ap di anplwaye m yo tou k ap tann mwen. E malgre sa, tout bil yo la toujou. Y ap kontinye, menm lè w ap tann, bil yo p ap tann ou. Donk, si pandan n ap envesti, pandan n ap fè mouvman, gen anpil ti strès ki pran nou tou. Men, an menm tan tou, li te ede nou ke n t ap fè lòt pwojè avèk Foubar, ki vin ba nou mwayen pou nou sipòte Ayiti, pandan ke Ayiti t ap eseye gade sa k ap fèt Ayiti. La nou louvri, nou gen yon nouvèl espas, Foubar louvri, kisa nou pwopoze kounya? Kisa ki nan meni Foubar lan kounya? Bon, nou, m panse nou reouvri avèk anpil, m espere ke sa mache, m espere ke desizyon nou pran yo bon, bon pou nou e kliyantèl lan renmen l. Men nou, pandan ke nou t ap pandan ke nou, avan ke nou te reouvè, nou te asire nou ke nou te sonje tout feedback moun te ba nou. Oubyen tout ti sa ke moun di, si n ap chanje, men kisa pou n chanje. E nou te menm pale avèk, sou paj Foubar, nou te fè anpil kòmsi kesyon sou story nou, mande nou kisa w panse k chanje, kisa w ta renmen chanje, pou nou asire nou, nou ale nan yon bon liy, pou n ale nan yon bon sans. Donk nou trè pwòch de piblik nou an. Oblije. Oblije. Mwen vann sa piblik la vle. Jis paske mwen renmen tèl DJ, e pa pou mwen l ap jwe. Tu vois? Ou te ka jis pran l ou met lakay ou, li jwe pou ou. Klè, klè. E sa, m panse sa se youn nan avantaj nou te gen Foubar depi lè nou kòmanse, se ke nou te vrèman pwòch avèk kliyan nou. M panse li difisil pou yon moun di li vin Foubar plis ke 5, 10 fwa. Bon, m pa menm di 10 fwa. 10 fwa m pa bon. 5 fwa pou li di li pa janm rankontre nou, oubyen li pa rankontre yon staff ki vin mande l èske l oke. E se pou, m renmen la tou. Li difisil pou vin Foubar ou pa wè m. Paske mwen vle konnen kisa k ap pase. Donk si te gen yon event ki mal pase, m ap konnen. Si te gen yon event ki byen pase, m ap konnen. E li ban m chans pou m rekonèt anpil atis. Gen anpil atis ke mwen rankontre Foubar. Petèt yo te zanmi avèk yon DJ, yo gen yon mizik yo lage, epi se pandan l ap chante, pandan ke DJ an di l monte sou mikwo a, epi ke m vin rekonèt atis la. plizyè fwa sa rive. Donk, mwen twouve koneksyon avèk piblik lan, piblik lan enpòtan, paske se sa m ap vann. Se yo m ap bay plezi, se yo m ap eseye fè kontan. Donk, se yo pale, fò m tande. E menm nan lide fè kè piblik la kontan sa a, m kwè nou gen yon pwogramasyon byen patikilye kounye a. Kòman sa ye? Wi, donk akoz de sitiyasyon peyi a, nou pa ouvè chak jou, men nou ouvri jou ke nou te toujou gen aktivite ke moun renmen. Donk, nou toujou fè jedi, vandredi, samdi, e lè jedi nou te jwenn anpil, okontrè, nou te kòmanse, se nan sa pou tande piblik ou. Avan nou te fè Bailando, ki se nwit salsa, merengue, latino, nou te konn fè l lè mèkredi, e piblik nou an di l ap pi fasil pou yo si nou chanje l pou nou fè l lè jedi, olye de mèkredi. Se pou sa lè n ap reouvè, nou fè l lè jedi. Tu vois, men gen chanjman tou k fèt akoz de peyi a. Avan, lè jedi nou te konn genyen live artist, kote nou te gen yon pakèt atis tankou Fatima, Rutshelle, tout moun sa yo k ap jwe pou nou. But reyalite peyi a, se ke prèske pa gen atis la ankò. Donk, sa ki rete yo, nou travay avè yo, men li te vin difisil pou nou, pou nou pran yon jou espesifik pou atis sèlman, paske gen anpil moun ki pa la ankò, gen anpil DJ ki pa la ankò. Donk, lè mwen retounen, imajine w pou nou, mwen te fè 8 mwa kote m pa t la. Donk, se lè m tounen, m ap rele moun, epi y ap di m, oh non, m pa Ayiti, oubyen n ap pran ti poz, oubyen men nan ki peyi m ye. So, gen de chanjman nou fè akoz de sa piblik lan te di nou, e gen de desizyon nou pran tou akoz de jan bagay yo ye. E la kounye a, jan w ap pale la, donk ou evoke sitiyasyon peyi a ki pouse nou chanje pwogramasyon nou. Èske, kòman sitiyasyon peyi a tou li enpakte Foubar? Paske kounye a moun yo yon ti jan retisan, etsetera. Èske sa enpakte nou kèlkepa? Mwen ka di prèske, kòman on di sa, bias nan yon sans. Paske pou mwen menm m twouve ke pwoblèm peyi an se vrèman domèn pa nou ki afekte. Petèt paske se mwen, paske se domèn pa nou ke m santi l, but m twouve l vrèman difisil paske li vin difisil nan yon sans paske li difisil, pati de djòb mwen se konvenk moun sòti. Gen moun ki toujou, ki sou sa anyways, pa vre? Gen moun ki sou sa ki vle renmen sòti. Yeah, men li difisil pou yon moun pran, menm si yon moun vle sòti, si yo pa santi yo alèz, si paran yo pa kite yo sòti, yo pa ka sòti. E gen moun ki ta sòti men yo pè, oubyen yo pa sou sa, oubyen yo pa santi yo alèz. Donk imajine w m rele yon zanmi m ke m konnen k renmen sòti pou m di yo, ann sòti aswè gon bèl pwogram Foubar, K9 pral jwe, blablabla, samdi l ye. Si yo pa gen pèmisyon pou yo sòti sa pou m di? Oubyen si yon moun di w, ah m pè lari a wi, sa pou m di? Donk nan yon sans, se kòmsi mwatye djòb mwen m pa ka fin fè l. Mwen ka ouvri l pou m di nan moman, men kisa n ap fè, e mwen garanti yon bèl moman. Men si yon moun di ke yo pa vle sòti two ta, oubyen fò yo pran prekosyon, oubyen yo pa gen gwoup yo la ankò, gen anpil moun sa rive yo tou. Se pa ke yo pa vle sòti, yo pa gen pwoblèm sòti a ditou, men tout zanmi yo pati. Tu vois? Donk li yon ti jan difisil pou mwen fin fè djòb mwen okonplè, lè gen lòt bagay ki, ke mwen pa ka manage, ki vin fè lè moun ap pran yon desizyon, kisa pou l fè? Menm sòti yon ti jan vin diferan. Nòmalman, lè yon moun sòti, pa egzanp, lè se jou fèt ou, ok, epi ou avèk zanmi ou vle sòti, nou pral Foubar, ou wè lè w sot lakay ou, ou tou kontan. Ou tou sou pwogram nan. Ou pa, wè, ou pa bezwen tann DJ a pou fè w kontan, ou gentan kontan. Donk lè w parèt, se kòmsi DJ a k pou match ou paske ou gentan la. Kounye a avèk jan peyi a ye, li yon ti jan difisil. Gen anpil moun, se chèche y ap chèche yon sòt de konfò. Y ap chèche yon ti amizman, y ap chèche yon ti plezi. Donk sa vle di moun nan vini a tout strès li Foubar. Kounye a fò m retire strès la pou kounye a mwen chanje vibe la. Wi, se emosyonèl. Donk, se prèske kounye a m santi m vin gon lòt stil de travay tou. Ke imajine yon moun pou di m, e m santi waw, lè yon moun di m, wè se lè m vin Foubar, se lè sa m retire ti strès la. You know? So, sa vin fè m santi like, waw, m kontan ke m gon espas ki fè sa. But, teknikman nan biznis mwen an, ou ta dwe tou parèt. Ou tou sou pwogram. Ou tou, wi. Yeah. So, sa chanje, but, ankò, se aprann pou nou aprann, paske menm jan l pa fòt mwen, pa fòt moun nan tou. Yeah. E malgre sa, nou kenbe. Poukisa? M ayisyen. An reyalite, mwen te toujou panse sa. Depi lè m piti, sa se yon bagay ke m te toujou di. Si nou vle Ayiti devlope, standard lan leve, se nou ki gen chans pati al aprann pou nou tounen avèk sa nou aprann yo pou nou elve l. Si yon moun pa janm konn sa, li p ap janm fè l. Donk se nou ki al aprann li yon kote oubyen nou wè l yon kote ki pou tounen avè l Ayiti. Donk mwen te toujou vle tounen nan peyi m. Donk avèk sa mwen santi pa t gen chwa men tounen Ayiti. E an menm tan tou mwen santi ke Ayiti ban m foubar. Petèt m te ka gen yon foubar nan yon lòt peyi, m te ka gen foubar Miami, pou egzanp, paske se la m gen anpil kontak, m gen anpil zanmi, m te ka fè l. E m panse ke mwen te ka fè l e n ap fè l. But, rapidite ke nou fè l Ayiti an, petèt li pa t ap posib lòt bò. Li mache Pòtoprens, petèt li pa t ap mache Okap. Donk, menm si gen difikilte, sitou ke lè epòk nou ouvri an, nou ouvri le 2018, jis avan 6, 7 fevriye, jiyè, ya, tout bagay sa yo. Donk gen ti plen m ka fè wi, men an menm tan tou, si l te yon lòt jan, èske m te ka si nou t ap gen pozisyon nou gen la, èske nou t ap gen opòtinite nou gen la? Petèt Foubar pa t ap sa l te ye a pou l te ka vini entènasyonal. Donk, menm si Ayiti yon ti jan fè l yon ti jan, hou! Voye m al reflechi plizyè fwa, but se Ayiti ki ban m foubar. E m pa panse, e m vrèman santi jan l fèt la, petèt se konsa l te dwe fèt pou ouvri opòtinite ke nou jwenn yo. Men la, talè a ou sot evoke ke ou, entre les lignes, ou pale de avenir Foubar tou, paske ou di n ap ouvè l Miami. Donk, èske sa vle di pral gon lòt Foubar, kòman m ta di, espas la menm Miami, dans les jours à venir? Kote ke opòtinite yo mennen nou, Foubar, lè nou te fèk ouvri Foubar, nou pa t panse l te sa. Gad kote l rive, paske nou jis swiv chemen an. Donk, men menm, si yon moun mande m kote Foubar prale, m ap swiv chemen an. E sa pa vle di ke l ap rete Foubar. Petèt Foubar ap mennen m yon kote, kote se yon lòt biznis ke l mennen ban nou, petèt yon lòt non, yon lòt nivo, whatever. But mwen p ap limite tèt mwen. Foubar aprann mwen anpil leson, li ouvri anpil pòt pou mwen. Donk mwen vle wè konbyen lòt, konbyen, kòman, konbyen lòt leson m pral aprann oubyen konbyen pòt yo pral ouvri pou mwen. Donk, èske m ta espere nou gen yon Foubar Miami? Wi. Wi, certes. M panse ke sa t ap fè m vrèman fyè de kote ke nou rive. Men, sa k di e Miami l ap ye? On ne sait pas. Men, sèl sa m konnen, chak pòt ke m ka ouvè, m ap eseye. E pou lenstan, se ann Ayiti, kote Foubar ye, anfèt, kote Foubar relouvri depi desanm dènye, kòman sa ye kounye a? Bon, desanm pa t mal. Reyalite a, se ke gen anpil moun ki pa isit ankò. Gen anpil moun ki pa antre. Donk, èske li te ka pi bon kòmsi yon desanm Ayiti, jan Ayiti konn ye an desanm? Si n ap konpare l nan sans sa a, non. Paske m ta renmen plis moun. Gen anpil moun jiskaprezan ki viv Ayiti ki di m yo poko vin Foubar paske yon ti jan vle poze sou lari a. Tu vois? Donk, èske tout bagay ap mache jan nou ta renmen l mache? Non. Paske m panse ke anpil moun t ap fyè si yo te gen opòtinite rive. M panse anpil moun t ap kontan si yo te rantre epi yo wè men yon klèb ki gen ann Ayiti e tou sa. But se pou le moman. Sa m panse Ayiti se konsa l ye. Se pou le moman. M panse, m espere ke ete a ba nou tout sa nou bezwen pou nou ka montre sa kapasite nou. Donk afliyans lan pa menm ke avan? M pa panse ke se afliyans lan ki pa menm ke avan. M panse ke endistri pa nou an pa menm ke avan. M panse nan moman an, li vrèman yon ti jan difisil pou tout moun nan biznis nou an. Ke w se atis, DJ, moun ki vann limyè, son, m panse nan moman an, tout moun, peryòd sa a yon ti jan difisil, sitou pou nou, nou se yon biznis peryòd. Desanm, kanaval, tu vois? Donk, lè nou pèdi nan yon sans yon desanm, oubyen nou pèdi nan yon sans yon kanaval, sa vle di anpil pou nou paske nou gen peryòd, se pa kòmsi w al shopping chak jou, tu vois? Pou egzanp, si yon samdi gen yon pwoblèm oubyen gen lapli, whatever, ou pa sòti samdi sa, ou pa sòti samdi sa. Samdi sa fini, nou, nan yon sans nou pèdi l deja. Donk wi, ou ka di ok, m ap sòti demen, men demen se yon lòt jou. Si te gen aktivite demen, demen te planifye pou te vini demen tou, tu vois? Donk, se nan sans sa ke lè n ap pede tann pou n wè kijan peyi an ap ye, oubyen lè nou gen moman difisil sa yo, nou pèdi. Paske si w te, pou egzanp, ou te gen yon atis ou te peye ki ta pral antre, ou gentan bouk jou avè l. Sa pa vle di ke pwochen fwa ke lè peyi a stab or whatever, ke y ap disponib, tu vois. Donk li vin yon ti jan difisil nan sans sa, paske planifye difisil. Lè w fin bay yon down, lè w fin planifye, ou fin bloke yon jou avèk yon atis, avèk yon DJ. Men yon ti jan difisil menm lè n ap, lè m rele atis entènasyonal, epi yo di, oh, pa de pwoblèm, m vle vin Ayiti, epi ou oblije rele l pou l di, ah, petèt pas ankò, oubyen ah, ann chanje, oubyen menm lè yo rele w, m tande sa, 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 èske se vrè, èske tout bagay ok, tu vois. Yon ti jan difisil. Mwen vle pwoblèm nou, se pwoblèm ke biznis lan fè, ke nou ka kontwole. Men m pa ka, m ka kontwole pou m di w, oh, padon avèk sèvis lan, ann jere sa. Men m pa ka kontwole si gen lapli. M pa ka kontwole si ou pè sòti. Yeah. Yeah. Ok, e weekend sa, kisa k ap gen Foubar oubyen pou rès mwa de mas la? Bon, pou mas, kòm se Women's Month, pou mas, tout vandredi yo gratis. E pou fi yo, nou jwenn yon ti boutèy JP Chenet. Gratis pou fi oubyen? Gratis pou fi e gason. Ok. Men pou, kòm pou selebre les femmes, nou bay yon JP, yon boutèy JP Chenet pou chak, pou premye 50 fi yo. Epi lè jedi, nou gen randevou ke nou, lè samdi, nou gen randevou nou fè. Nou ap gen K9 k ap jwe pou nou. Yè nou te gen Bailando. Donk, sa kontinye. Donk, chak jedi, vandredi, samdi, n ap toujou ouvè, n ap toujou balanse. Epi dè jou, nou gen ti pwogram ke nou pral fè, pwogram pisin, nou gen brunch an nou ki, sa se yon bèl pwogram tou ke ou ta dwe eseye. Donk, n ap fè ti pwogram espesyal, men nòmalman, jedi, Latin Night, epi vandredi, samdi, n ap toujou mete yon DJ oubyen yon atis ayisyen pou asire vibe la bèl. Ok, yeah, nou pratikman rive nan bout kozri nou an, Ginou. Èske ou gen yon bagay ou vle ajoute oubyen gen yon sijè m pa poze w kesyon sou li ou menm ou vle pale de li anvan m fini? Non, m ta jis renmen di w mèsi. E pou tout moun ki poko vini, poko ko wè espas la, foto yo, menm si yo bèl, se pa sa, fò w vini, fò w vin wè l, paske vrèman, yon bagay nou te vle fè avèk renovasyon, se leve estanda lan. Mwen pa vle yon moun di, oh, pou yon klèb nan yon peyi ki, non. M vle lè w vin Foubar, ou jis di, waw, klèb sa bèl. Pwen. Waw, m santi m alèz nan klèb sa. Pwen. Sèvis lan, m vle l menm nivo avèk nenpòt kote w prale. Mwen vle vrèman elve estanda lan. E mwen vle fè moun sonje, mwen la, ekri nou sou Instagram, ekri nou sou Twitter, ekri nou, rele nou, whatever, menm si m Foubar, gen anpil moun ki di m sa, m wè Foubar, yo vle di m yon bagay, pa, vin jwenn mwen, vin pale avè m san pwoblèm. Jan m te di l anvan, se pou kliyan yo ke nou ouvè, donk tout sa kliyan yo vle di m, tout sa ke yo vle sijere, si gon atis ke nou wè ke moun pa book, ke nou ta renmen book, yon DJ, whatever, fè nou konnen paske nou la pou nou ba nou plezi. E vrèman m espere, menm si nou fè nou tann anpil tan, m espere ke lè yon moun antre nan nouvo Foubar lan, nan sa ke n ap fè a, ke vrèman yo fyè de nou ki deside envesti ankò nan peyi nou, e nou vrèman panse, mwen vrèman panse ke nou elve estanda lan, e m espere ke moun wè sa tou. E nou pral wè kisa k pral fèt avèk Foubar entènasyonal sa. Nou prale Montréal le 15 avril, n ap fè Miami ankò, paske sa pral fè 1 an ke nou fè Miami, so n ap fè Miami le 14 mai pou Haitian Flag Day. Epi on va voir, New York petèt, Boston petèt. Nou pral wè ki lòt kote nou prale. Ok, mèsi bokou Ginou paske w te reponn a envitasyon nou. Nou swete e pa dènye fwa n ap gen w sou plato. E mèsi osi. Vrèman, m apresye sa e m espere ke Ticket tou wè valè ke nou pote paske gen anpil moun se akoz de nou menm yo konnen nou paske petèt yo pa viv Ayiti but yo swiv Ticket. So mwen vrèman apresye ke nou pran tan pou nou montre sa k ap fèt nan peyi a. Donk, mèsi. M pran remèsiman pou tout staff la. E vwala, se la n ap mete yon bout a kozri nou an pou jodi a. M ap raple ke envite m se te Ginou Foubar, tou kout. Mèsi a ekip teknik lan, Guerdy, Abdon, Mario, m te wè la tou. Mèsi a Gaël, Alexis pou makiyaj la. E mèsi a nou menm ki t ap gade. E mwen menm, Cindy Ducrepin, m ba nou randevou pou yon pwochèn fwa. Bye bye tout moun, a byento avèk yon lòt envite. Bye bye.